Rezon ki fè mwen di w aplodi Seyè. Lè w aplodi Leseyè, se yon viktwa ke w pran. Lè w aplodi Leseyè, se youn nan fason pou glorifye le non de Dye. Lè w chwazi aplodi Leseyè. E maten an mwen santi mwen kontan. Mwen santi ke mwen beni. E youn nan grenn bagay ke m ap mande Leseyè, non sèlman pou l kenbe legliz la an vi, men chak grenn moun ki nan komite a, pou Lespri l repann sou yo. Ou konn poukisa? Gen yon jès yo fè lakay Senyè a. Se sa nou rele ospitalite. Fason pou resevwa moun. Se pou la pa janm manke pen. E chak moun ki soti lwen, ki vizite legliz la. Lè w resevwa yon sèvitè Bondye, se Bondye ke w resevwa. Lè w resevwa yon moun lakay ou, se Bondye ke w resevwa. E chak fwa ke w resevwa yon moun, se yon benediksyon anplis ke w ap chèche lakay Senyè a. Nan 1 Wa chapitre 17, lòske Eli twouve la Sarepta, e fanm vèv la te gen sèlman ti farin pou l te manje avèk pitit li. Men piske l resevwa òm de Dye, ti farin sa, ti lwil sa, li transfòme. Non sèlman li jwenn li vann, li peye dèt li, e l pa janm manke ni lwil ni farin. Gen moun ke w resevwa lakay ou, se yon benediksyon. Li te panse se sèlman sa l ta pral fè, men alenstan menm pitit li a tonbe, li mouri. E Dye pral opere yon mirak akoz de òm de Dye. Men sa m vle di maten an, gen de maladi ou poko genyen, Piske w resevwa òm de Dye a, li lage yon priyè, maladi a geri. Piske w resevwa òm de Dye a, li soufle benediksyon l anndan mezon an, e w jwenn benediksyon. Gen de moun ke w resevwa nan vi w se yon debloke w debloke tèt ou. Gen moun w rankontre nan vi w, se debloke w debloke tèt ou. E maten se yon privilèj pou w kapab la. Rezon ki fè mwen di w se yon privilèj pou w la, se paske Bondye li fè pwovizyon pou ou. E maten an mwen mande, gen pwovizyon Bondye te ka fè pou ou deja ou te ka jwenn li, men gen pwovizyon ki an reta sou lavi w. Tande byen, maten an nou kapab mande Leseyè tout pwovizyon ki an reta, ke l arete yo, ke yo vin jwenn li. Ou konn poukisa mwen di sa? Danyèl se pa priye l pa t priye pou sa ke l t ap mande Bondye a, men li bloke dans le monde des esprits. Men lòske l vin repere le Seyè, sou 21 jou li te resevwa la delivrans, li te resevwa gras la. Gen de bagay ki ta dwe vin sou wout ou, men gon reta. Men w bezwen al kesyone le Seyè, e sa w ap chèche a, w ap jwenn li. A bay Bondye yon aplodisman maten.